Poze. Pou sa li vle zago met nan bagay mwen? Mwen sou moun sa pa va vole, wi. Mwen poko janm peze. Woy! Byenveni back sou chanèl nou an. Mwen se Ni, ou se? Josh. Jodi a nou vini avèk yon nouvèl videyo ki se, an anglè yo rele l, kisa? Pa kòmanse non. An anglè yo rele l Who's most likely to? An kreyòl li vle di kiyès ki gen plis chans ki pou fè l. So, mwen gen 10 kesyon m pral poze, kòmsi 10 kesyon m gen, m ap poze l. Lè m poze l, se swa li di m gen plis chans pou m fè l oubyen m gen dwa di ou gen plis chans pou fè l. Ou dakò? So, oh, anvan videyo an kòmanse, pa bliye e Abòne. Abòne, al kòmante epi al like epi pataje chanèl lan avèk zanmi nou, fanmi nou, grann nou, manman nou, matant nou, bagay sa yo. Kisa? The camera's not level. Non, li bon jan li ye a. Ok. Yeah. So, premye kesyon an se, kiyès nan nou de an ki plis gen chans pou bliye fèt maryaj nou? M panse w gen plis chans. M panse w gen plis chans pou bliye. Sa fè sa? Paske w konsantre nan granmoun tèt ou pa tèt ou. Dèfwa tèt ou pa la. So, m kwè Josh gen plis chans pou bliye. Non, non, ou k ap bliye. Paske fèt maryaj nou, se fèt maryaj paran m. There's no way. Paran, parenn ou? Paran. Wè, ou gentan bliye, ou di parenn ou. Paran m. Non, paran, parenn ou di. Wa di paran. Parenn ou di. Ok, dezyèm kesyon. Kiyès nan nou de an ki gen plis chans voye yon foto tou? W ap voye anba. Non, e pa jan de voye sa. Oh, eskize, oh, eskize. Kiyès nan nou de an ki gen plis chans pou voye yon foto ni ba yon lòt moun? Foto pa m ou son lòt? Foto ni de ou tèt ou ki lòt moun sa? De tèt mwen. Non, kòmsi ou voye l ba yon moun e. Foto pa m? Wi, pou voye l ba yon lòt moun men pa mistake ou voye l. Kòman di mistake an kreyòl? Ou e pa ayisyen ou ye? Mistake. Pa erè. Wi, pa erè. Wi, pa erè. Josh wè. Non, m kwè Josh gen plis chans. Sa fè sa? Paske. Paske ou toujou ap jwenn ti foto. Non, pa mwen. Ou gen plis chans. Ou gen plis chans. Bon lòt madanm? Ou gen, non. Epi, tande, bon, atann. Kot bag ou? Ah, bag la la pitit. Kounye a videyo n ap fè la, nou pa sou bag kounye a. Wi, pa bliye kesyon. Josh gen plis, non, ou pa ka kite kounye a la, li ou pa menm konn kote m mete l, ou pa ka al chache l kounye a. Kòman fè l pa nan dwèt ou? Ah, dwèt mwen, yè m pa mete l, paske m t ap benyen m retire l. Ou w ap benyen toujou? M a mete l lè videyo a fini. Yeah, ou gen plis chans pou voye foto ni bay moun ke mwen. Sa fè sa? Paske m pa pran foto ni pou tèt mwen. Ban m al nan snap. Twazyèm kesyon an se, kiyès nan nou de an ki gen plis chans flète avèk yon moun lè w al nan yon restoran? Non, sa se ou. M pa bezwen, wè. Wi, e se manti m fè? Ban m di nou yon ti koze, ok? Pa vin bay istwa la, non. Atann, atann, atann. Se pa istwa d'Ayiti n ap fè la. Madanm mwen si tèlman nice. Bon, moun te mèt ap flirt avè l, epi l ap flirt back li pa rekonèt sa. Lè m di sa w fè la, oh non, M pa janm flirte avèk moun. Ok, ban m egzanp yon lè m flirte. Ou menm menm, jan w gade moun sèlman. Si m al nan restoran avèk Josh, li wè yon bèl fanm pase ki anfòm. L ap veye m anba je m wè si m p ap gade Snapchat moun nan, e pandan se tan l ap gade moun li panse m egare. Yeah! L ap voye vòlè je gade moun nan wi, epi l ap gade m an menm tan pou l wè si m p ap gade l, si l ap gad moun nan. Ok, m pral ba w yon ti istwa. Ni toujou di konsa ke oh l pa janm wè lòt moun, sèl mwen menm. Ok, sèl mwen menm. Ok. Yon lè n al nan mall. A sa aprè 2 Mall lan jou. Se magazen. Ok, yo pa konn non? Nyann. E pa tout Ayisyen ki konn sa mòl vle di. Ey, pa degrade. M p ap degrade, e pa tout Ayisyen ki konn sa mòl lan vle di. Oh, enben, se, oh. M pa t konn sa l vle di, m te fèk vin isi, ok, sa e degrade l ye pou sa? Wi. Ou te sipoze konnen. Ey, kounye a m kite li. M retounen. M al nan yon lòt store. M retounen nan menm store l te ye an m te lage l lan. Mezanmi si w wè djòl Neva, djòl li ouvri tonbe, je l, je vèt li an, konsa. Poukisa? Mwen m ap vire gade dèyè m ap di oh poukisa madanm ap gade m konsa bagay sa yo. M ap gade m di oh sa genyen l sezi konsa. Lè m apwoche m di hey. Lè sa di ah mon Dieu! M panse se te yon lòm, se te yon lòt gason. M di ah! Non, ok, non, talè. Non, non, pa gen. Hey, m panse se te yon lòt gason. Li te kwè w pa pran feeling nan lòt gason. Sa pa rele feeling. Bon m di w, m al nan magazen avè l. Li te byen fre jou sa, so li t ap mezire yon linèt li ta pral achte bagay sa yo. Men li mete linèt, linèt lan tèlman fè l byen timoun, m pèdi lòlòj mwen, m panse se yon lòt moun vre. Men li te trè lwen. Ou pran, alò ou pran feeling nan men yon lòt gason. E pa yon lòt gason l te ye cheri, se ou menm li te ye. Men ou pa t panse se te mwen menm. Chut, ou te byen, li te byen lwen e lè l vin pre mwen se li menm. Antouka se pa istwa n ap bay jodi an la, se kesyon n ap poze. Katriyèm kesyon. M gentan fè m bliye sa m te pral di la. Ok. Kiyès ant nou de an ki gen plis chans achte yon, kòman yo rele sa? Kòman di sex toy an kreyòl? Non, m pa bagay konsa. E pa sa kesyon an di non. Yo di kiyès nan nou de a ki gen plis chans. Fo zozo, fo. Wi, kiyès nan nou de a ki ka achte fo zozo. Ah, sa se ou menm. Oh, kan mwen menm nan, m pa achte fo zozo, kòman, kòman? Non, oh, enben mwen m pa nan bagay sa m bezwen al nan fo zozo. Sa k di m pral al. Gade, m ap ba w konpa dirèk wi, gade, tonbe dyab. Oh, m pa mache avè w toutan. M pa konn sa k nan klozèt ou. M pa konnen, oh oh. Ou pa konn sa k nan klozèt mwen epi w lonje dwèt ou la. Ok, kiyès nan nou de a ki plis ka mande sèks avan? Non, sa se ou menm. Timoun, ban m di nou, Josh tèlman cho. 95 pousan dèfwa m ap kouri pou li. Oh, e pa granmoun ou rele m? Non, paske ou menm ou se yon moun de lundi a dimanche fò w jwenn sèks. Pa, bagay sa, li pa bon. Sa fè sa, marye pou sa? Wi, men on lè fò m menm bay devan m on ti repo, fò m bay repo kounya. Fò m bay devan m on ti repo. Talè m pral. E pa sa yo di w vin fè nan videyo a la. Scooby-Doo. Wè, nan ki konbyen la? 4? Scooby-Doo. Ok, kiyès nan nou de an ki gen plis chans fè aksidan machin? Ah, ou pa bon menm. Ou pa bon. Ou ale, ou ale. M son chofè. Gade, gade, lè l ap kondwi, zòtèy mwen fè mal wi, sèlman l ap peze fren nan passenger seat lan. E konsa. Non, e pa manti, li konn kondwi pi byen pase m. Paske w gen plis eksperyans, se sa k fè sa. Ou kondwi plis pase m. Ki fanm ou ye? Ok. Senkyèm kesyon, kiyès nan nou de an? Talè ou di senkyèm, kounye a w ap di senkyèm. E pa katriyèm m te di, senkyèm? Ah, m pa konnen. Youn nan yo. Ok, youn ladan yo. Kiyès nan nou de an ki gen plis chans al ri on moun, lè w al nan kòmsi w al nan antèman on moun, epi w al tonbe ri nan antèman an? Fè respè w. Kòman w fè respè m nan? Ou menm. Mwen. Sa depan de moun nan. Oh, sa depan de moun nan. M ap ri ki moun? Non, m di w sa depan de moun nan, si se mwen. M gen dwa al nan antèman. Ah non, m t al nan yon antèman, e ri m ri sèlman avèk gran kouzin mwen. Sè Ilè. Sè Ilè t ap fè m ri konsa wi. Se tèlman djòl pastè a gen sirèt. Non, m t ap ri tou, paske gen de pastè pitit. Ban m kote te pran. Jezi. Job de flair. Ok, pa konn tout bagay sa, ok. Setyèm kesyon an se, kiyès nan nou de an ki gen plis chans e boule manje a lè l ap fè l? Mwen menm? Yeah. Boule manje wi. Oh. Avan la, Sa se mwen. Avan la, ou voye m al travay avèk yon fèy boule. Èske m manti? Yèswa, yèswa, yèswa. Yè swa kisa? Yè swa Josh fè yon bannann bouyi timoun. Non sèlman bannann nan pa kwit. Bannann bouyi? Tande, ah, m ap di bannann bouyi, labouyi bannann. Non sèlman bannann nan pa kwit, epi li boule bonm nan. Jiska prezan, men bonm nan nan senk la, li poko janm lave. Tèlman l boule. M te fatige. Non, sa pa yon eskiz. Ou still boule l. Uityèm kesyon an se, kiyès nan nou de ki gen plis chans twonpe lòt? Neither. Yeah, youn nan nou. Paske mwen m se yon moun lè m nan relasyon avèk yon moun, kè m pou moun nan nèt jiskaske w voye tenten. Depi w voye tenten, m ale. M ap gade rebòt depi w vin sou mwen m ap fout yon kalòt. Kòman w ap gade an? Ou tande? L ap gade. M pa di sa dèyè w. Se mwen. Wi, men sa vle di ou gen plis chans pou twonpe m. Kòman w ap gade an? Non, m ap fout yon, oh. W ap gade kisa? E ou mwen gen plis, bon ou yon nèg nòmal k ap bay glasiz ou menm ou gaga, ou gaga ou panse yon lòt moun. Sa m di la, ah, li pa fè m sa. Si m ba yon kreyati ki byen fèt, m ap di sa byen fèt, sa gen avwa mwen m bezwen al fè yon bagay avè l. Ok, nevyèm kesyon an, e pa mande w pou tout detay sa yo. Nevyèm kesyon, kiyès nan nou de an, kiyès nan nou de an ki gaspiye lajan plis nan bagay yo pa bezwen? Yeah, e mwen. Paske m renmen achte. M renmen achte rad. M adikte avèk rad. M adikte avèk shopping. Fò m al magazine prèske chak semèn. Kèk fwa m oblije pran kat li. Okontrè la fòk de se fòk ou ban m yon 100 dola wi la. Paske sa fè lontan m pa magazine. Ok, dènye kesyon an ki se dizyèm kesyon. Ou pa magazine. Wi. Epi ou gen Fashion Nova k ap vini. Kilè demen? Li pa ase. Dizyèm kesyon an se, kiyès nan nou de an ki gen plis chans genyen e bòlèt epi ranmase afè l pa di moun li sova lajan? Mwen menm. Ou wè kòman l ap ri? M pa menm bezwen di anyen ankò. Kòman mwen menm nan? L ap sove. Oh, m ta gon, ok, ann di m ta gon gwo, m ta gen nan bòlèt 5 milyon dola. Sa m ap fè? Sa ki sa? Sa m ap fè? Ou fè ki bò? Sa m ap fè la? Ou pral kite m? M ta, m pa kite nou al kite w non. M t ap jis al yon ti vakans, yon ti vakans m ap al pran. M t ap tounen. Ok. M t ap tounen. Enben mwen, vakans mwen pa t ap janm fini. Mèd. Bon, mèsi dèske nou te pran tan pou nou gade e nouvo videyo sa. Tankou jan m di nou an, pa bliye al abòne. Aprè abòne a, fò di yon bagay wi. And like. E pa and. E like. Al like foto an, kòmante, epi tankou jan m di nou an, pataje l ak tout fanmi, zanmi, nenpòt kèlkeswa kote li an, make sure nou ke nou fè yo abòne avèk chanèl nou tou pou n ka pote plis videyo pou nou. Oh, by the way, di nou kisa nou ta renmen nou pale. Wi. Kòmante, men ekri anba comment lan. Kesyon ke nou ta renmen poze. Yeah. Nenpòt sa nou ta renmen konn de nou menm. Se pa manti, yeah. Kèlkeswa sa, nou paske nou se yon moun ki vrèman ouvè, nou pa gen n ap kache. So, si w ta renmen konnen, si w ta renmen. Mwen gen anpil m ap kache mwen menm. Paske w konnen ou, si w ta renmen kèlkeswa sa w ta renmen konnen, kòmante oubyen nenpòt videyo w ta renmen nou fè, kòmante anba, prank, whatever sa li an vlog, fè manje, bagay sa yo. Bye mes amours!